Mwen panse ke sa se de bagay ki klè. Souverènte pèp ayisyen an pa gen moun ki ka jwe avè l. E nou di l, nou redi l ankò. Souverènte a manifeste paske yo te di kanal p ap fèt e kanal pa kanpe. Souverènte a manifeste kote yo te di nan Senlwi di Sid, bato p ap debake, bato a debake. Nou Wanament nou di fwontyè p ap ouvri nan kenpòt kondisyon e li p ap ka rive nan kenpòt kondisyon. Fòk gon kad legal pou bagay la fonksyone. Bagay la pa ka fonksyone nan dezòd konsa. Nou pa gen okenn pwoblèm a Dominiken. Nou gen pwoblèm de règleman, de dignite nou, pou yo pa pase atè. E nou gen kesyon de, jan ou pale a, kesyon migrasyon, viza. Ankenn moun pa konn ki estati ou gen Dominikani. Sètadi ou pa konn si se etidyan ou ye, ou pa gen viza etidyan, si se komèsan ou ye, si se touris, si se travayè. Sa vle di fòk genyen bagay yo, fò yo defini. Lè w rantre anndan nan mache a la, ou pa ke, ou ka al achte men ou pa ka al vann. Men se yon mache binasyonal li ye. Se yon kori, nou pa fè de kori, pa sa. Tout sa yo se pwoblèm ki genyen. Se pwoblèm sa yo, fòk sa yo, yo menm, yo klè, yo byen defini, byen etabli. E ke nou menm n ap toujou manifeste avèk souverènte nou. Nou konnen ke nou pa, pou nou fè kanal la, nou pa te itilize lavyolans. Pou siman an te debake, nou pa itilize lavyolans. Men larezilyans pèp ayisyen an, l ap toujou fèt, l ap toujou la pou nou kapab chanje relasyon ki gen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. La résilience du peuple haïtien. Sa nou di, jan nou solidè la, n ap toujou kanpe ansanm, nou p ap tire yon wòch, nou p ap boule yon peta, men fò ke dwa nou respekte. Sa se sa ki rele la révolution intellectuelle, la révolution pacifique et la révolution spirituelle.